Kiyès li ye pou yo rele Claudia bouzen an? Hein? Kòman pou yo rele fanm nan bouzen an? E fanm yo di w, lavi fanm janm fini. E Shabba li menm yon bouzen li ye? Hein? Shabba pa chaje fanm? Nou menm sa nou ye pa bouzen nou ye, nou pa chaje fanm, menm lè nou gen madanm nou byen nou gen ti mennaj nou, nou pa gen fanm deyò? Okipe nèg yo non papa. Ou konprann? Bagay bout flannè monchè menn. Misye son bout flannè ke li ye. E map tann li la menm poul vin pale la. Oubyen nenpòt kote m wèl, m kwaze avèl map tapel pou bout flannè, fè tout atis wont. Ou konprann sa m di w lan menn? Misye son denigreman pou atis yo menn. Pou gason an jeneral. Misye li menm chita ap fè live epi w veye montre fi an, ou konprann sa m di w lan, moun nan pa avè w ankò. Ou konprann sa m di w lan menn? Ou deja poste ou gen fanm nèf ou a, move on. Ou konprann sa m di w lan? Bay bout flannè. Bay nèg k ap kriye pou fanm ap mache di w sipèsta, sipèsta kriye pou fanm. Nenpòt kote m kwaze a misye menn, m ap fout li kèk zoklo menn. Misye se yon ti granmoun dezòd menn. Misye bat kò l anpil. Se sa k fè patnè a te fout li kèk zoklo Sendomeng nan wi. Ou al nan gradyasyon pitit ou, ou pa avèk fi an. Fè videyo pitit ou k ap gradye. Ap ouvè lekò a, yeah, m sipèsta, entèl pa sipèsta, e w ap mache kriye pou fanm, fè ti kriye. Ou konn sa m di w lan? E pandansetan se fanm ki sipoze ap mache kriye dèyè do w, ap mache. Ou konprann? Misye fè mizisyen ayisyen wont menn. Bay bout flannè nèg ki pa konn fanm sa, se gwo koze, se yon gwo maladi li ye wi. Misye fè tout mizisyen ayisyen wont wi papa. Tout moun te fin senpatize avèk misye, ou konprann, kanpe bò kot misye, epi w al fè kaka sa. Misye fè m wont antanke yon atis wi papa, nan fè kaka pou fanm menn. Shit! Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchemay.